se kisa? Se yon siy de glwa. Kouwòn nan te konn pòte lontan pa dè wa, dè rèn, dè zanperè oubyen nou ta ka di dè enperatris, dè prens e prensès. Se moun sa yo ki te konnen pote kouwòn sou tèt yo. Men tou, li te konn pote pa dè venkè dè zeprèv spòtiv. Lè yon moun al nan yon disiplin spòtiv kèlkonk, moun sa a genyen, yo toujou konn kouwone moun sa a yo avèk yon kouwòn de glwa. Yo di nan dènye ka sa a, kouwòn nan asosye avèk reyisit yon eprèv yon moun pa pase nan vi espòtiv oubyen nan yon vi de konkou. Chak fwa m genyen nan yon konkou, ebyen, yo kouwone m. Donk, yo di kouwòn Jezi ap pale la, li gen plis valè ke tout kouwòn prestijez ki swatèl nou sot pale la yo. Kit se kouwòn ou te genyen nan kous, kit se kouwòn kèlkeswa nan tip disiplin ou te genyen, men isi, kouwòn Jezi ap pale a legliz Filadèlfi la a, Labib di m li gen plis valè ke tout kouwòn nou sot site la. Kèlkeswa tip de kouwòn yo ta ka kouwone w wa, anprè, prens, prensès, kouwòn l ap pale a legliz la la a, Labib di m kouwòn sa a a pli de valè. Paske pi devan nou pral wè nan predikasyon nou ki kouwòn ki perisab, ki kouwòn ki pa perisab. Yo di kouwòn yo bay kretyen yo ki fidèl yo, k ap pèsevere jiska lafen yo, kouwòn sa a s on kouwòn endestriktib e s on kouwòn etènèl. Bondye beni w legliz la. Si anprè yo te konn kouwone avèk yon kouwòn prens yo, prensès yo, wa yo, nèg ki pase eprèv spòtiv yo, kouwòn sa yo, se sont des couronnes périssables. Men kanta kouwòn Dye ap pale pou legliz la la, pou nou lè kretyen, yo di se yon kouwòn endestriktib e etènèl. Donk, moun ki gen pou resevwa kouwòn sa a, se moun ki lite jiska la. Jiska lafen. A, si m ta poze w kesyon aswè a, pou konbyen tan ou konvèti, pou konbyen tan w la? Ou ta ka di w la pou toutan. Donk, moun k ap mache ak Kris la, li pa gen yon dire detèmine, men li la pou tout. Toutan. Donk, si w prè, si w fè prèv nan eprèv sa a, ou kouri jiska lafen, ebyen, w ap gen yon kouwòn de glwa ke Jezi ap bay, se yon kouwòn ki endestriktib. Nan Pwovèb 27, nan Pwovèb 27 vèsè 24, pastè w ap filme, ou ka bay madanm ou li. Nan Pwovèb 27 vèsè 24, si w ka li l nan vèsyon kreyòl tou pa gen pwoblèm. Nan Pwovèb vèsè 27, 27 vèsè 24, li di yon bagay, nou ta renmen tande sa l di a. Donk, tout kouwòn yon moun kapab resevwa apati de choz imèn, tout kouwòn sa yo se bagay ki perisab, yo pa etènèl. Men kouwòn Jezi ap pale pou kretyen yo la, kote l t ap egzòte kretyen Filadèlfi yo, li di kouwòn sa pa ka detwi e pa gen moun ki ka detwi l. E sa k fè l pale avèk legliz Filadèlfi, li di, Atansyon pou moun pa pran sa w genyen an, kenbe l, kenbe l di. N ap tande w la, pastè. Pwovèb 24 ne dure pas pour toujours, ni une couronne. Ok, mo sa m t ap chache ladann nan. Mèsi. Vèsyon kreyòl la pa genyen l. Donk, legliz la, madan pastè w ap kenbe Lamantasyon 5 vèsè 16 ankò wi, epi Jòb 19 vèsè 9. Legliz la, li di richès pa la pou tou, men kanta kouwòn Jezi ap bay la, se yon kouwòn etè, lèzòm mèt kouwone w de glwa, lemonn mèt kanpe devan w, richès sa a se yon richès k ap dispa. Donk, Kris ap egzòte legliz Filadèlfi, nan pami legliz yo, m kwè sèt zegliz, li jwenn Filadèlfi avèk legliz Smirn ki t ap fè efò nan tan an, ki pa t souye wòb yo, ki te kenbe jiska lafen. N ap di Lamantasyon 5, vèsè 16, madan pastè. Se konn ban nou kè kontan disparèt. Tout sa ki te konn ban nou kè kontan disparèt. Ban m di w pawòl, kanpe la madan pastè. Si yon moun ta gen yon eprèv espòtiv, nou konn wè y ap kouwone, dènyèman la m ap gade, yo ba Lionel Messi yon balon dò. Sa fè 7 balon dò l genyen. Se bèl bagay. Lemond antye ap gade l, li souri, fanmi l souri. Men, kisa w konnen richès sa yo pral devni? Tout pral disparèt wi, byeneme. E sèl sa Bondye ba ou a k ap rete wi. Men kanta tout sa lòm resevwa, tout sa w wè lòm fè avèk men l, Labib di, sa yo, yo gen pou yo disparèt. Sèl laglwa de Dye k ap rete. Nan 1 Korentyen 9 vèsè 25, ou te wè Jòb la, madan pastè? Jòb 19 vèsè 9. Li fè yo, li fè yon bann move non. Li fè yon banm move non. Li fè m pèdi tout byen m. Li fè yo ban m move non, li fè m pèdi tout byen m. Nou sonje istwa de Jòb? Tout sa Jòb te posede kòm richès de latè, èske nou sonje istwa sa a? Donk, lè Letènèl pral pase Jòb nan eprèv, Jòb di li fè m pèdi tout, tout byen m. Nan vèsè, nan vèsyon fransèz la, n ap wè mo kouwòn nan, wi, men nou pa wè l nan kreyòl la. Li fè Jòb pèdi tout byen l. Ba l move non. Yo ba l move. Move non. Tandike se yon eprèv Jòb t ap pase, Jòb te rive nan yon sitiyasyon, li pa t renye le nom de Dieu, men l te pito modi le jou ke l te fèt la. Nan 1 Korentyen 9 vèsè 25, li di tout moun k ap kouri, yo dwe enpoze yo a tout espès dabstinans. Poukisa yo fè l? Yo fè l pou yo ka genyen yon kouwòn enkoriptib. Non, yo fè l pou ka gen yon kouwòn kòriptib pito. Men, kouwòn Jezi pral ba yo a, se yon kouwòn enkoriptib. Ki pa ka kowonpi. W ap li l pou nou, madan Pas, 1 Korentyen 9, vèsè 25. Li di, Tous ceux qui combattent s'imposent toute espèce d'abstinence. Ils le font pour obtenir une couronne corruptible. Men li di, men nou menm kretyen yo, se pou n fè l, pou n ka resevwa yon kouwòn ki p ap pè, ki p ap peri. N ap tande w madan pastè, 1 Korentyen 9, vèsè 25. Moun k ap fè egzijans pou l al nan konkou, yo bay kò yo yon disiplin sevè pou yo ka byen pare. Yo fè tout sa pou yo ka genyen yon kouwòn ki p ap konsève lontan. Men, nou menm, n ap bay kò nou yon disiplin sevè pou n ka genyen yon kouwòn k ap la pou toutan. Amèn legliz la. Amèn. Donk, nèg yo, yo gon seri de manje yo di yo pa manje. Yo trete kò yo trè di. Yo gon lè pou yo dòmi. Yo gen bwason pou yo pa bwè. Wè, gon seri de, yo gen lè pou y al nan fi. Donk, yo trete kò yo trè di pou y al lè lè al nan disiplin nan, nan konkou sa a, pou yo resevwa sa y ap resevwa. Li di, men kanta nou menm, nou menm kretyen, nou gen kò nou pou nou konsève irepreyansib tou, lors de l'avènement de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Poukisa moun n ap tann nan se yon moun ki fidèl, nou pa ka lage kò nou nan nenpòt ba? Donk, Kris ap egzòte legliz de Filadèlfi, li di, kenbe fèm sa w genyen an pou pèsonn pa pran l nan men w. Donk, le kretyen ki tyen bon jiska lafen, fas a la tantasyon e ladvèsite, kisa l ap resevwa? L ap resevwa yon kouwòn de lavi pwomiz pa Jezi. Ou menm ki kenbe fèm, menm jan l ap di a legliz Filadèlfi, ou kenbe fèm jiska lafen fas a ladvèsite e latantasyon, w ap resevwa kisa? Yon kouwòn de lavi ke Jezi pwomèt ou. Jezi pa konn pale pou manti. Sa l di w l ap fè a, l ap fè l kanmenm. Men fòk lè a rive. Kisa kouwòn nan siyifi? Kouwòn nan siyifi lavi etènèl. Nan Jak premye vèsè 12, Jak di yon bagay, li di, Ere lòm ki tyen bon fas a la tantasyon, car après fè sè prèv, il resevwa la couronne de la vie que le Seigneur a promise à ceux qui l'aiment. Tout moun ki renmen Bondye, ki vle mache avèk Bondye, Bondye ofri yon bagay ki pap peri, ki pa gen parèy. Sa lòm ap ba ou a yo gen, li gen pri, men sa Bondye ofri w la, kite pou ou a, li pa gen pri. Donk, lavi pa gen pri devan lèzòm. Si nou menm lèzòm nou te ka achte lavi, nou pa t ap mouri sou latè. Donk, lè Dye ap egzòte legliz Filadèlfi, li di l kenbe fèm. Ou menm tou legliz isi a, se pou kenbe fèm. Sa w gen nan men w nan. Kenbe fèm nan lafwa. Paske, sèvant lan sot chante yon chante la a. Frè Jak sot chante yon chante la a tou. Se pa ti bagay piti l ye. Pi devan n a konn pouki. M te fè dizan nan tribilasyon, m te fè dizan nan kalamite. Men pi devan, m a konn poukisa Senyè a te kite m pase l. Pouki se wout sa a? Dèfwa nou mande poukisa vre. Hein? Pandan lòt yo ap rejwi, ou menm k ap sèvi Bondye a, ou wè kòmsi ta di w bagay yo parèt difisil dwat e gòch lanvè pou ou. Azaf ekri nan Sòm 73, li di, Poukisa mechan yo ap mennen, epi mwen menm k ap sèvi w m ap trennen? Epi lè Azaf rive pi devan, pi ba nan sòm nan, Azaf di, An, erezman bon, wi, gen yon bagay soudèn, yon rim soudèn k ap tann yo. Tout moun wè k ap sanble, k ap mennen san Jezi, e trennen y ap trennen, tande. Amèn. Ou menm, menm si w ap sanble ap trennen, se mennen w ap mennen. Lemonn p ap ka konprann sa. Lemonn p ap ka konprann sa. Donk, moun ki renmen Jezi, ki kenbe fèm jiska lafen, Jezi pwomèt ou l ap kouwone w. E kouwòn sa a, se yon kouwòn san parèy. Peu de temps avant sa mort, Pòl te ekri yon bagay. Li di, Qu'il terminait sa course après avoir combattu le bon combat, tout en ayant gardé la foi. De ce fait, il recevrait la couronne de justice. 2 Timothée 4, vèsè 6 a 8. Li di, e, li di kounye a li ofri kò l kòm libasyon. J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. Désormais, la couronne de justice m'est réservée, non seulement à moi, mais à tous ceux qui auront cru dans l'avènement de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Donk, ou menm k ap konbati bon konba sa a, ou menm ki nan yon kous k ap kouri, esperan ke w ap benefisye pri kous ou a. Donk, Jezi pa konn manje kouraj moun. Si w ap soufri, soufri pou de bon. Si w ap kriye jodi a, kriye pou de bon. Ou gon moun ki la, l ap reminere w tout sa w te pèdi. Menm jan otè a chante, li di, La va desann, restore. Sa k pou mwen yo. Wi. La va konstwi tout miray yo te kraze. Bondye gen pou l restore vizaj ou ankò. Li gen pou l leve w. Li gen pou l pase avè w devan je moun ki pa konprann ou yo. Nou raple nou ke legliz Filadèlfi a été fidèle à Jésus et a persévéré dans les épreuves. E poutèt sa, pami lè sèt zegliz, li te jwenn Filadèlfi e li te jwenn legliz Smirn kòm legliz ki pa t souye wòb yo, ki t ap mache byen avè l. Li di, Jezi mete yon pòt ouvè devan legliz sa a, ki mennen a lavi etènèl. Li di ke pèsòn pa ka fèmen pòt sa a. Lapawòl di, pòt Jezi fèmen, pa gen moun ki ka ouvè. Men lè l ouvè, pa gen moun ki ka fè. Fèmen l. Amen. Ou pa bezwen okipe w. Ti pwoblèm ou wè w ladan l lan, sèvant, sèvitè, pwoblèm ou wè w gen ladan l lan, e pa moun. Depi w konstate, depi w reyalize w nan lafwa, pyès moun pa ka fèmen pòt devan w. E lè Jezi fèmen, pa gen moun ki ka ouvè. Lè l ouvè, pa gen moun ki kapab fè. Donk, il faut endurer jusqu'à la fin. Cependant, rien n'est jamais acquis de manière définitive. Ou konnen, menm si w ap sèvi Bondye, definitivman rien n'est encore acquis. Se pou w rete la nan liy nan. Si w kite liy nan, w ap pèdi kouwòn Jezi ofri w la. Pa gen anyen definitiv ki janm di ki aki. E Jezi egzòte a legliz de Filadèlfi e a tenir ferme ce qu'elle a afin que personne ne prenne sa couronne, sètadi sa viktwa etènèl. Nou menm tou, ne croyons jamais que nous avons acquis l'approbation de Dieu et de Jésus-Christ de manière définitive. Donk, Nou menm k ap sèvi Bondye tou, si l te di legliz Filadèlfi kenbe fèm pou moun pa pran sa yo genyen an, sèke se yon egzòtasyon pou Filadèlfi pa t lage, aswè a tou. Ou bezwen kenbe fèm. Ou bezwen kenbe fèm nan lafwa, nan pèseverans. Lè w tande jèn dam nan, vini. Vin nouri nanm ou nan jèn dam nan. Vin pote apwobasyon ou bay legliz la. Vin plenn sò w la lemadi yo. Epi pèsevere nan legliz la, nan legliz Bondye a, epi ou va wè kijan Bondye va kite kouwòn sa a pou ou. Nous devons veiller et lutter jusqu'à la fin. Se pou nou veye, se pou nou lite jiska lafen. Jésus a déclaré clairement, Celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Matthieu chapitre 24, verset 13. Pou m sove a, se pa lakay mwen pou m rete non. Pou m sove a, e pa nan mache a, e pa nan lekòl la non. Pou m sove a, e pa nan diskou ven yo non. Pou m sove a, fòk mwen pèsevere jiska la. Menm jan apot Pòl di, J'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la foi. Mezanmi, pawòl sa a fò wi. Mwen fè tout sa mwen te genyen, mwen te gade lafwa, kounye a li kouwòn jistis la rezève pou mwen. Li di non sèlman avèk mwen menm, men avèk tout moun ki kwè nan avènman Senyè Jezikri. Donk, legliz la, pastè Jak, madan pastè, mayestwo, tout moun ki la, ou gen pou gade lafwa. Ou gen pou rete lite jiska lafen. Ou gen pou rete veye, menm jan l di nan Matye 24 la, Veillez donc, vous ne savez à quelle heure le maître de la maison ap vini. E l di lè l ap vini, l ap vin tankou yon vòlè. Lè vòlè ap vin lakay ou, li pa avèti w. Li sèlman di w, li sèlman wè vòlè a parèt sou ou. Donk, se sa Jezi, e sa Jezi pral fè nan tan k ap vini an. Donk, menm si Jezi te vin a minui, vin a inè, vin a dezè, vin a nenpòt lè, depi w kenbe fèm nan lafwa, depi w pèsevere, ou gade lafwa, ou pèsevere, ebyen, lè Jezi vini, l ap jwenn ou pwòp, l ap jwenn ou nòmal. Lè sa a, li va di, Vini, bon e fidèl sèvitè, epi w pral resevwa kouwòn, non sèlman de glwa, men yon kouwòn k ap ba w lavi etènèl. Ke Bondye beni w. Amèn.